ochan pou zansèt nou yo. Desalin, Kristòf, Petyon ak tout sila yo ki te batay pou ban nou libète. Mwen salye tout moun. Mwen se Federson. Mwen vin fè yon ti koze sou drapo a. Chak 18 me nan peyi Ayiti, tout moun mobilize. Timoun, jèn, sitou sa ki lekòl yo. Gen parad, fwa, jounen bò lanmè elatriye ki òganize, tout sa se pou make jou a. Men, kisa dat sa vle di pou Ayiti? Avan mwen ale pi lwen, m ap di objektif koze a se gade kisa zam ki nan drapo a vle di, ki siyifikasyon yo selon kèk istoryen. Byen antandi, se yon rapèl pou kèk moun, paske yo te wè yo nan klas ki pi piti yo lè yo te lekòl. Si nou rive omwen sènen vrè siyifikasyon yo, y ap ede nou devlope sans sivis nou. 18 me 1803, nan Kongrè Akayè a, zansèt nou yo ki te batay pou libète nou te chire pati blan ki nan drapo franse a. Yo pran wouj la ak ble a, epi Catherine Flon koud li. Depi lè sa a, drapo Ayiti a te kreye. Ebyen, nan sans sa a, nou toujou kenbe 18 me pou komemore gwo aksyon sa a ki vin tounen fèt nasyonal, pou m pa di fèt drapo a. Pandan tout tan peyi a genyen, li pase plizyè drapo. Drapo nou gen jodi a, ble ak wouj la ki gen amwari a ladan, li rewose ak ofisyalize pa konstitisyon 1987 la, jis jounen jodi a l ap flote. Nou kapab rive konprann, chak peyi gen pwòp drapo pa yo. Se youn nan mwayen ki pi fasil pou rekonèt yon peyi. Kounye a, kisa zam ki sou drapo a vle di? Kiyès ki te vini ak yo? Se kèk kesyon nou ka ap poze. Ebyen, avan tou, nou te aprann ke se Petyon ki te vin avèk amwari ki sou drapo a. Men, selon Odette Roy Fombrun, nan tèks li a ki se Le drapeau et les armes de la République d'Haïti, se pa t Petyon. Yo te gentan egziste byen avan l. Reste à savoir, pou n konnen kiyès ak ki kote reyèlman bagay sa yo soti. Divès eleman ki fòme zam Repiblik la sou drapo a, se yon pye palmis ki gen yon bonèt sou tèt li, chenn yo ki kase, kanon yo, yon gwo tanbou ak klèwon yo, rach yo, kas, boulèt yo, epi yon bandwòl ou kapab li enskripsyon L'union fait la force. Pou Marie Cossette Joseph, pwofesè istwa nan Inivèsite Leta Ayisyen an, li enpòtan pou n replase kreyasyon drapo ayisyen an ak diferan eleman ki konpoze l yo nan kontèks istorik ak sosyal kote yo te pran nesans lan. Menm jan tou, zam yo gen siyifikasyon yo. Chenn yo ki kase a vle di, se esklav yo ki libere tèt yo nan esklavaj yo te enpoze yo a pa lavyolans lan. Boulèt, kanon, rach yo, se zam ki te nan men yo e se ak yo yo te batay pou endepandans lan. Palmis lan ak bonèt lan, li sinifi libète a, libète ke esklav yo travay, batay pou yo a. Epi, tanbou ak klewon yo, se enstriman yo te itilize non sèlman pou te anonse viktwa yo, men pou te fete l tou. An gwo, nou kapab wè drapo sa charye anpil bagay dèyè l, li gen anpil sinifikasyon. Poutan, lè n ap konstate konpòtman chak Ayisyen fas ak drapo sa a, sa bay lapenn. Nan enstitisyon Leta yo, trè souvan, drapo yo konn trè sal, chire. Ale wè pa bò lakay yon senp sitwayen. Gen yon mank enterè ki manifeste soti pi wo pou rive pi ba nan inivèsite, nan lekòl yo sitou. Se yon pwoblèm ledikasyon sivik. Sa grav. Jounen jodi a, ti kras senbòl ki rete yo, nou pa chache konnen vrè sans yo. Nou banalize yo. Pa gen twòp refleksyon ki fèt sou yo nan objektif pou konnen kiyès nou ye ak ki kote nou soti kòm pèp. Jodi a, se 18 me, n ap komemore fèt drapo nou antanke Ayisyen. Ann gade kòman n kapab aji avèk fyète. Ann aji tankou bon sitwayen kòmsadwa. Jodi a ankò se 18 me, n ap fete, malgre gen kowona, sa pa anpeche n nan kè nou, nou pote drapo pa nou an, ble ak wouj sa a ki gen zam de la Repiblik la afiche sou yo, e ki gen anpil siyifikasyon. Mwen swete nou pou n rive e chache konprann vrè sans yo. Konsa, n ap rive fyè vrèman de drapo pa nou an. Mwen swete nou bòn fèt drapo.